Kòman nou ye, mes amours? Kòman nou ye? Ah, mes amours, mwen lage chanèl la lontan. Men pandan m ap vin sot travay la, m ap rantre nan apatman sou kote lakay mwen an, m pral dèyè medam yo. Papa yo pa la, papa yo nan yon state ki tou prè state ke nou ye a, l al regle yon bagay ki trè enpòtan. M di m lage chanèl la twò lontan, m pral pote yon ti prank pou nou. M pral eseye pale avèk medam yo nan yon sans pou m wè èske yo vrèman gen lespri. M pral di yo, kòm papa yo sòti, li kite nou poukont nou, m ap divòse a papa a. M ap kite papa yo pou m kapab wè reyaksyon yo. M apèn sot travay timoun. Nou wè, m a tout valiz mwen, bwat mwen sou do m pou m pral chèche yo pou m rantre lakay la. Otomatikman ke m rantre, m ap chèche yon fason met kamera a pou yo pa menm sispèk menm paske m bezwen evalye panse yo. Pou m wè kisa yo panse, èske yo gen may granmoun sou yo, epi pou m wè sa yo kòmanse wè de relasyon. Èske y ap kontan si m di yo m ap kite papa yo? Pou m wè kòman y ap reyaji. Ok mes amours, donk la m ap fèmen kamera paske m pral frape pòt kote yo ye a pou m kapab pran yo. E lè m rive lakay la m ap met kamera, menm si prank lan dire 2, 3 minit sèlman, m ap pote l pou nou. Dakò mes amours, à tout à l'heure. Medam, gon bagay m bezwen pale avè nou. Apa nou tann li frèt, papa? Hein? N ap tann li frèt. Tann ti manje a frèt vin la, ban m di nou sa m ap di nou an. You're ready for your important quest. Chita la. Vin chita bò kot Vava. Ha, okay. Nou ka chita ansanm. What is the problem? Men bout vant ou deranje vant ou. Eva, pa chita sou mwen. Li ka chita sou ou. M pa pèdi tan ak sa m ap di nou an, non. Okay. Wow. Nou wè papa nou leve l al Minnesota, pa vre? Depi yè, jodi a l ap fè 2 jou deyò. L ap vin demen si Dye ve, wè. M te di l pa ale, l fè m wè l ale. So, poutèt sa, m pran yon desizyon. Men m te di m ap pale ansanm avèk nou avan, paske m konnen nou renmen papa nou. M ap kite papa nou. No. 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 I'm not saying that. No. Ou pa dwa kite papi. No. Sa w gen la, Eva? Ou pa kite papi. Non, men, li sipoze tande lè m te, poukisa w lage kò w atè a? Ou kite papi. Ou menm papi se fè ou fè moun ansanm. Ok, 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 stop crying. Nou pa ka èt yon fanmi san youn nan nou. Depi youn nan nou sòti. Depi youn nan nou pa la, nou pa yon fanmi? Depi youn nan nou break up, so. I'm sorry guys, m te oblije, m ap oblije kite l. No. E ki pwoblèm ki genyen si m divòse ak papa nou? Hein? Pa vle. I need some time alone. What you need? Some time alone. Tylenol? Huh? You need some Tylenol? Alone. Tylenol? Poukisa? Mami, w ap fè yon videyo! Poukisa kamera la? Non, se pa videyo. Men ebe Elizabeth ap kriye nan chanm nan. Kote l jwenn a bagay sa l ap fè a? M ap gade si se vrèman fake sa se yon fake. Mwen pral fè l. Guys, okay, baby. Eva di se yon videyo. Y ap kriye. Prank lan gate nan men medam yo pete kriye. Ti piti a gentan wè sa. Well, still. It's not a prank. I just want to talk to you. Paske m oblije. Poukisa ou oblije al kriye? Poukisa ou lage kò w atè? Paske nou pa vle w sòti. Divòse pa bon. Kòman? Divòse pa bon. Sa k di divòse pa bon? Papi Jo pa fè yon bagay pa bon. Se li ale jis ale pou paske li te bezwen fè bagay egzamen li pou nou. Epi what's the matter of breaking up? No. M oblije pran telefòn nan pou m filme sa n ap di a, poutèt pou m ka gen nou kòm prèv lè nou pa wè m nan kay la ankò, so m pa wè se yon pwoblèm si m chwazi kite papa nou. Sa vle di n ap separe? Wi. Non! M ap jis pran nou avèk mwen, nou jis prale ansanm avèk mwen kote m prale a. Kiyès ki pral avè m? Kiyès k ap ret ak papa l? We both will be with you and Papi. No breaking up. I said it's a rule. Men nou pa ka di nou toulède vle ansanm avèk nou toulède. Paske mwen di nou m ap kite kay la. No. I said no. And what? I said no. Why? It's no. Because it would be too emotional and I would cry all day when I'm in school. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka kriye chak jou pandan lekòl la. Paske m jis kite papa w. Papa w jis pa obeyi avèk sa m di a, epi mwen menm jis pran desizyon. E sa k fè m jis fè ti videyo a, jis pou m ka sonje lè nou te chita ap diskite de sa, lè nou pa wè m ankò nan kay la, donk so it's okay. It's not okay. Ou still ap kriye, va? It's not okay. Men poukisa nou pa di papa nou pa ale kite m? M te di papi sa, men l te di konsa l te bezwen fè egzamen bagay la pou nou. And I miss him too, so don't break up. I miss him too. Don't break up. No breaking up. So, nou pete kriye paske m di nou m ap kite, m ap divòse a papa nou. Valè fanmi ki divòse, gen anpil fanmi ki pa viv ansanm. So, n ap abitye avèk sa. No. Men kiyès nan nou ki vle al viv avè m? Hein? Wow. Ou pral avè m, Eva? So you stay with your daddy? W ap rete ak papa? Well, it's a tough decision. Being with your dad or being with your mom. M konnen se yon tough desizyon li ye. Men si w renmen m, w ap jis al deside viv avè m. W ap jis kite papa w viv pou kont li. Paske se sa l te vle k fè l chwazi leve li, li ale nan lòt state la, l fè jou sa yo deyò san mwen, san nou. Nou toujou soti ansanm, nou toule kat. Yes, but what about the family movie night? What about lè papi jou pral legliz avè nou? We can't cancel that. I know. But I'm sorry, baby. M mèt kriye, so m pran desizyon, m oblije. Stop, baby, stop crying. Ok, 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 nou pa bezwen kriye. That's ok. E bèbèt ou mèt leve atè, ou pa bezwen kriye. Ok, ok, m p ap kite papa nou ankò, ok? Nou kontan? Wi. E nou pwomèt mwen nou p ap janm fè m fache, nou p ap janm fè m fè dezòd pou m oblije ap kale nou. Jis pou m kontinye ret nan kay la avè nou. Ok? That's not true. It's a prank. I knew it was a prank. It's a prank, Grace. It's a prank. Se yon prank, se yon prank. Se jis pou m te wè kòman n t ap reyaji si m di nou m ap kite ak papa nou. M p ap fè sa. Nou konnen papa nou se yon bon mari. Li pa janm fè m anyen, ok? Yeah, paske l pa janm cheat. Yeah, li pa janm cheat. Li pa janm fè anyen, li pa janm derespekte m. Ok? Because you guys are made for each other. Yes, I Si ou know. menm avèk papi pa t ansanm, nou menm nou pa t ap la yet. I know. I know, guys. I love you. Mwen renmen nou, m p ap kite nou, e m p ap kite papa nou, ok? Priye Bondye pou papa nou toujou respekte m, toujou fè tout sa ki bon. E mwen menm m ap toujou rete ansanm avèk li. Mwen menm tou m ap toujou fè bon bagay. Ok, nou pa bezwen kriye ankò. Se te jis yon ti blag, se yon prank ke m te bezwen fè sou nou paske m pa lage anyen sou chanèl la kèlke jou. Pandan m ap sot travay la, pandan m pral pran nou kay kouzin nan, mwen di, mwen anonse tout moun ke m pral fè yon prank sou nou. Pou m wè sa n ap di, si m di nou m ap kite papa nou. Mom, mom, not funny. It's too emotional. But Grace! Se yon prank, sispann kriye. It's Di too Team Mami Voun. Team Mami Voun, like and subscribe. Komante, too emotional. Grace, Team Mami. Team Manmi Von. Like and subscribe. Epi, Team Manmi Von. Epi mete. Ou p ap di Team Manmi Von? Mete. Why? Mete no. Ou pa vle m ale? M pa prale. Ok, m ap rete avèk nou. Nou konnen mwen renmen nou, m pa t ap janm kite nou. Si m t ap kite papa nou, m t ap pran nou toulède m ale avèk nou. M t ap kite papa nou pou kont. Pack your bag. M t ap pake bag mwen m ale, m kite papa nou pou kont li. Men bon, m p ap fè sa. Ok. Wi. Bondye pa t voye m pou m te divòse, e papa nou pa fè m anyen. Yeah. Si l te fè m yon bagay, ok, but li pa fè m anyen. Guys, se konsa ti prank lan pase. Mwen te di nou, mwen pral eseye prank medam yo. Kote nou prale? We're going to have a... Al manje nou, al manje manje nou an. Nou pral ale fè yon sister meeting. Bye. Nou pral fè sister meeting. Mes amours. Resevwa l konsa pou mwen, mes amours. E nou wè reyaksyon medam mwen yo. Timoun sa yo vrèman emosyonèl. Yo renmen m anpil, yo renmen papa yo anpil. Yo pa vle tande afè fanmi separe a ditou. E se sa k fè nenpòt ti pale, kòmsi m pa vrèman konn diskite a mari m pwoblèm non. Men m gen dwa, nou konn gen ti prise de bouche, m gen dwa di l fè yon bagay, se pa sa l fè, oubyen m te gen dwa ap tann li ta pral rann m yon sèvis. Li pa gentan fè l e ke m gentan sot travay mwen jwenn li pa fèt. Donk lè konsa m konn ap pale, nou konn fanm renmen pale, en, nou konn sa. Donk lè konsa lè yo wè m ap pale, manmi please, pa fè bri sou papi, pa pale fò ak papi, ou wè papi renmen w, papi pral fè sa w te di l fè a. So, m tèlman konnen medam mwen yo emosyonèl, m te vle frape yo pou m te wè kòman y ap reyaji si m te di yo yon bagay konsa. Pa bliye like, abòne, share, kite yon kòmantè pou nou di nou kijan videyo sa rive sou ou. Dakò mes amours, bye bye, se te Manmi Voun ki te rantre lakay nou avèk yon bèl ti prank. Ou antre Bye bye. lakay ou. Yo, ou pa.